tèlman fè dega. Woy! E pa m pa wè. Woy! Kote m. Frè Joël, epa nou sot nan sèvis lan nou pa wè sè Mari non. Sak pase menm nan konsa sè Lori te konn mache ansanm avè nou, se konsa nou pa janm wè sè Lori tandiske li te gentan la nan bay paran l tout sa. Fòk nou pran montay yo pou n al jene pou nou konn sa k ap pase nan bouk la. Bon, anpi, fòk nou fè sa wi paske ou konnen depi ou wè moun nan te legliz yo wè vin soti y ap mache kay ougan kounya nou menm n ap pran montay yo pou nou chache wè kisa yo genyen paske depi nou chache konsèy Bondye, Bondye montre nou sa k ap pase kounya n ap plis ankouraje yo nan lapriyè ou konprann sa nou di w la n ap plis rete nan lapriyè pou Bondye ka fè wout. Kèt men, bèl baton m poste la maten frè m pa fè anyen non men, m pa fè bwas non. Ou pa wè anyen k pase la menm pou n frize anyen menm la. M pa konprann la menm non men, depi maten m blanch men, oh mwen menm poko manje la non men. Menm koukouy pa pase non frè. E mwen sa m jwenn la jodi a, m ap fouye l pase m pa sou anyen menn. Non, m pa pran ide menn, pase fò nou brase n pa ka kanpe la konsa menn. Ann fè yon jounen pou n wè si n manyen kèk moun nou friz menn. Non maten jodi a, sa m jwenn m ap fouye l. Mèt lapolis m ap fouye l. Mwen menm lòlò frè m. Ah, mwen menm. Sa n ap fè? Nou pa ka konsa non, fò nou mache pou nou. N ap fouye lari wi menn. N ap fouye enpe deplase l ye. De tout fason, nou pa jwenn anyen la menn. De tout fason menn, fò n fouye lari a menn. Nou pa ka pran sèl kote menn. Imajine w, sè Maylove pa janm konn pase yon jou san l pa al nan sèvis, san l pa rive legliz ansanm avè nou. Mwen jodi a m pa wè l. Fòk m ta chèche konnen kote li ye, èske se pa yon pwoblèm li genyen, pa vre? Anben, fòk nou pèsevere plis nou n ap chache monte montay yo, nou pral jene pou nou ta mande Bondye plis dimansyon pou nou ka konnen ki kote sè Marilove ye paske nou pa gen kontwòl li. Men pandan nou nan lapriyè plis se konsa Bondye ap plis moutre nou de bagay ke nou pa konnen. Sa nou di a mesye dam li bon vre wi fòn menm moute montay yo poun priye pou Bondye ka montre nou kèk bagay li bon vre wi. Ann fè la. Mape moun wi menn. Yo shit man, depi maten map tann misye la wi man. Misye yon fake thug li ye wi man. M di misye vin nan bagay la nou al kraze yon game man. Misye ap fè kaka man. Li konnen man depi m pa pran buzz la man, m pa nan tèt mwen papa. Tem gade si m jwenn misye man. Yo man! Apa w kite grenn ou pran tè man? Apa di m poukisa monchè, depi maten m ap tann yon bagay nan men w baz, w ap fè tenten man. Kisa ou pat konnen baz, m renmen baz mwen anpil baz, depi l pa nan tèt mwen m pa gen vibe man. Pa fè kaka monchè, wè man si w pa jwenn baz la man, pote yon file, si w pa jwenn file a man, pote yon sigarèt. Wè sa m di w la man, pase m bezwen ay man. M ap tann ou la wi man, kot ou konn kot game nan ye man. Yeah man, yon bagay konsa l ye frè. Yeah. Oh, ki dwa ou gou bagay nan pòch ou la, eh, sa ki gen la non rasta? Rasta, rasta. Kòman w ye? Anfòm? Mwen anfòm wi. Kòman w ap pale la avèk mwen menm? Kiyès ou ye menm? Ah monchè, yon game n ap fèt la, èske w ap tou patisipe menm? Pase jan m wè w la la, ou sanble yon nèg ki ka fè bon game. Ah monchè, ou tou wè m sou patisipe. Ah monchè, èske ou pa gen kèk jwen nan pòch ou la menm? M anvi ay wi menn. Kiyès jwen? Oh! Sa sa ye la? Ou wè sa l ye? On 25 pèso m bezwen la, on pastè pou m al pran on depen la, ase de. 25 pèso? E mwen ka Jan Jak la. Kòmsi m gen. Oh, menm ki a Jan Jak ki dirijan zòn nan nèt la? Yes, yes. M pa janm konnen w non chèf la. Ah, e ou k ap fimen bò isi a la, k ap bay Non, m pa fimen non. Ou pa fimen? M pa janm fè bagay sa. E sa w fè menm? tande w ap di w bezwen de bòz, kisa w bezwen, valè bagay. Sa vle di on patnè m te wè t ap fimen. Kounya m ap di misye kot nèg la ye pase bò lakay la misye toujou ap fimen, m pa vle misye fimen. Ou pa vle l fimen? Non, m pa vle misye fimen. E a kiyès w t ap pale la? A on big patnè m, on big patnè m, wi. Kòman mwen retire sa nan tèt ou? Kòmandan. Fè vit, fè vit. Bon, arete m non kòmandan. Ou fimen anpil, konbyen jwen ou rale pa jou? M pa rale jwen non. M pa rale jwen. E sa w t ap di la a, depi w pa pran bòz ou pa santi w alèz? Sèl sigarèt m pran. Sèl sigarèt, ki bò w fimen l? Nan bouch mwen? Wi, nan bouch mwen. Ou konn sa k pase? M pral avè w. Pa al avè m, pa al avè m. Sa k gen la, hein? Li pa bouje. Ou wè sa k pral gen la? Depi sa nou kòmanse ban mwen. 2, sa k pran? Yo, yo, pa bouje non. Wè. Fè kaka la ou ka pran li frè. Bagay sa yo pou n gen kòb ladan yo wi frè. Nou pa gen sou nou frè paske Nou pa gen sou yo. Nou pa gen sou yo. Yo frè. Touye misye, touye misye. Fè kaka. Fè kaka la non. Ah! Sa! Ou fè kaka la yo. Yo, ou fè kaka la pou nou bay nou ka pran l. Fwa. Manman Joël, m sezi wi. Imajine w ou menm, bagay ougan te bay sè Laurie te konn al ka ougan. Kounya men bandi menm antre sou nou, yo pran pil nou, yo pran chan nou, yo ale. Fòk nou pran montay yo serye vre wi. Bon, ou deja konnen tout sa te gentan ekri, sa gen pou l te fèt, nou pa bay tèt nou pwoblèm pou sa. Paske ou konnen, pandan nou nan batay la, fòk nou wè tout atak sa yo sou wout la, paske bon, chemen an pa osi fasil, fòk nou pran montay yo vrèman vre pou nou al nan lapriyè, paske si ou wè yo kòmanse atake. Yo atake nou nan evanjelizasyon, nou ap pran montay yo, konsa pou nou ka rete nan lapriyè plis Bondye ka montre nou de bagay k ap pase, ou konprann? Nou p ap dekouraje, n ap pran montay yo pou nou ka priye pou lòt yo. Dakò? Dakò. Nou bay valiz, bay chan yo pran. N ap di tout avèk Jezi, paske pa gen anyen Jezi pa ka fè. Ke sa yo pran, ke Bondye beni yo. Epi nou p ap rete non, nou pou ale. Tout sa se bagay ki t ap pase. Ou konprann? Ke Bondye beni yo. E sou m sou wi chèf la. Kòman sou sou a? E sou m sou. Ki kleren w bwè menm? M pa bwè kleren, dlo sikre m bwè. Dlo sikre? Wi, dlo sikre. Mwen m pral avè w wi. Pa al, pa al avè m. M pral avè w wi, wi. Pa al avè m, wè, mwen pou byen di w pa al avè m tòg la. Pa al avè w tòg la. Pa al avè m non tòg la. Ou sanble sou vre. Pa al avè m. Ou konn sa k pase? Premye fwa, dènye fwa. Pa al avè m non tòg la. M pa ta renmen kwaze avè w pou m wè cheve sa nan tèt ou, tande. Ok, pa gen cho non. Ok. N ap pale, pran, aprann pran bagay yo tou, paske lari a ou konnen danje. Degaje w frè. Ok tòg la. Bon se genlè e sou l sou wi. Lè sou misye sou wi. Se pa yon pwoblèm. On lè kleren ap sot nan tèt li. On nèg sou e bwè dlo sik mesye. Jèn yo fini. Jèn yo fini. M p ap fè menm wout avè l non pase li p ap ban m tounen. Gade yon kaka mesye. Fucking tòg la manke bon sou mwen men. Oh gad yon tenten men. Si m pa gen vibe la misye bon sou mwen non. M ap chache bòz pou m fimen. Misye ki vin ap ban m dandi. Si m pa gen may misye bon sou mwen wi men. Shit man! Moun ap vann dan on peristil on moun ou fè dezòd kraze boutèy rache kwa hey hey dyab kriminèl ou m konnen an humm vin fè dezòd fè dega rache boutèy kraze boutèy rache kwa nou nan kay la pa respekte on peristil on anperè. Bonjou. Pitit kay mwen, m ape mande si m pa gen granmoun non, ki kote m ap jwenn mwen. Oh, pitit gason! Ye papa. Pase. Hola, fò apiye w, fò apiye w, papa. Oh, m sot lwen wi. Soti nan monn envizib. M sot travay. Wi, papa. M sot travay wi. Kounya la, anpil kote m soti, anpil kote, anpil kote, pitit, anpil kote. Ou fè bon travay. Bon travay anpil kote. Men mwen, gon bagay ki pase nan bitasyon an. Wi papa. Moun ou te bay randevou pou vin kote w la, pou achte bagay la. Vin la fon dezòd nan bitasyon an la. Kraze boutèy, rache pwa nou la. Kote w te ye ou pa t manje? Oh, m pa manje l, men m voye dyab kriminèl dèyè l kanmenm. M voye l dèyè l. M konnen dyab kriminèl p ap bay, p ap bay, p ap bay pase. Ok, m soti lwen, m sot anba lanmè, m sot pale a mèt agwe, a la sirèn. Papa. E de mesye yo menm ki t ap vin la, yo pa vini? M pa wè yo non. Yo pa vini. Ayayay. M konn sa m pral fè pou yo. Ou konnen m pa t la, men fò m salye bitasyon an. Papa, lè a rive, gon mesye m ta, gon nèg moun m t ap mennen ba ou. Lè a rive, midi tapan m te ba li, li gentan midi tapan la. Ha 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 ha, enben, ale nou! Papa, fò m al a tafya wi lè m pase nan. Sèlman, m p ap rete lontan non. Papa. Se kite sa pa t konn fèt nan bitasyon m nan. Kenbe la. Kenbe moun la antre anndan peristil la konsa. Antre konsa. Sinon, ou ka rete wi. Konsa. Sa l gen la, sa l gen la? Sa l gen la? Pa menm lòm ansanm avè w. Papa! Papa! Misye gon pwoblèm! Misye gen pwoblèm, bandi ap ba l pwoblèm, pran lajan sou li, pran telefòn li, pran tout bagay li. Misye vin do pwen lakay ou la. Mennen misye ba ou vin do pwen pou ba l pa pèse l. Ou menm ki konn jan w ap fè degaje w. Mete w pre sou misye pou ba l pa pèse misye. Mwen menm m pa antre lakay mwen konsa, mwen menm travay fò m sa l ye. Paske mwen menm m pa soti lwen, m pa soti la non. Ou pot lajan? Non papa. M pa mache a lajan sou mwen. Gade. M pral mete yon bagay nan men w. Piga kè sou tou. Fèmen je w. Fèmen je w, fèmen men w. Wi papa. M gentan fè l. Nenpòt sa w wè k nan men w, piga kè w sote. Wi papa. Ouvè je w. Ouvè men w. Sa sa ye la papa? Ou t ap vin la, ou pa t di kote w te vini. Ebyen, gade, tout bagay ou byen pase. Men sèlman, si w pa peye moun, m ap vole avè w. Nenpòt sa k rive w, m pa konnen. Men avan tou, sa pou m fè avè l papa? Di m, m pa konnen. Lè w ap soti, toujou siye figi w avè l. Pa janm kite l dèyè. Depi w kite l dèyè, li va retounen kote l te soti a. Men ou menm w ap gen anpil pwoblèm. Ok papa, m ap sèvi avè l. Pral biwo a. Boudjou, kote granmoun nan? Li la wi. Se sa m ka fè. Ale! Pa vire gade dèyè. Papa, santi granmoun nan rèd wi. Santi granmoun nan ap travay. M te di w, kote granmoun sa soti a, anndan bitasyon sa w ap gade nou ye jodi a, se premye travay m fè la. Se bitasyon papa m te konn sèvi. Se sa t fè m di, nenpòt sa t vini pou jwe, m ap pase avè l. Levanjil m ap atake yo jouk kozo. Santi granmoun nan ap travay papa. M pa vin jwe non. Paske zòn sa m te di se mwen k kòmande li. Sa fè plizyè travay m fè la. Gen travay m fè m wè yo poko janm tounen. Kot rezilta vini. Men lè a pot rezilta vini se twò ta. La twò ta! Tande! Papa. Poko pa janm banm nouvèl pike jou kozo nou pa janm tande vwal menm. Pa tande bri gonm menm menm non papa. Bon, sa gen la menm Wilfrid mwen? Ah, ou konnen men nèg solo ye men. Yo, sa gen mwen ap vini wap kouri konsa bagay sa yo men. Mwen te men lòt wè baz, lò nan lari a men fò pran pòz sou tou men. Oh, fucking thug m kontre la papa, si m pa gen may misye arete m wi men. Misye an sivil li rive sou mwen, li moutre m bas polis li men. Oh men. Ak gen men, ou te sou gwòg oubyen? An pasan men, èske pa gen anyen nan pòch ou la men? Ah, m pa gen anyen non men, sa gen men. Men ou pa janm ap mache men, pou pa gen kèk bòz nan pòch ou men. Non monchè, ou konnen yon patnè m ap tcheke la. Ou konnen sa k gen m lari a men. Sa gen men. Kote w ap lage la men? Ah, anlè a kote yon brother m prale la men, fuck. Ou konnen men depi m pa pran bagay la men, sa vle di men m p ap gen vibe pou m rive sou li men la yo men. Yo, fòk e kontwòl nèg yo papa. Yo, fè anpil pridan papa. Pa gen cho non papa. Pa kontra mò fucking motherfucker a men. Non monchè, ou konnen mafya m ye men ba. Jere game nan byen dòk. Yeah. Si yo pran m ap bat ou nan tèt papa. An palan de sa sista, jan n ap planifye pou pwogram nan la? Bon, e pou di m wi. Paske m te eseye rele w pou m te konn kijan n ap planifye, men m wè w pa t pran apèl mwen. Ah, ou konnen, sitou e pa sou telefòn mwen m te konekte, paske ou konnen depi lè vòlè yo te vòlè telefòn mwen, m poko janm gen telefòn. Ah, ok. M panse ke, bon, m panse apati de demen si fò nou ta planifye pou sa. Woy, ta, men bandi yo. Sa e mesye ki te vòlè bous nou wi. E yo menm. Telefòn mwen, mwen deplase mwen menm m pa. Paske m wè se nan peristil li ye, mwen wè de bwa l pandi. Epi m wè e yon moun ki kote l la, li abiye tou de nwa pou yo pran l pou yo mare. Nou pa konn sa yo vle, kòmsi kote kòmsi yo ye a, men Bondye ap fè nou wè kanmenm depi n ap jene. Fòk nou wè kote l ye a pou n al chèche l. Bondye konn tout. Paske l te la ansanm avè nou e yon sòlda ret yon sòlda. Nou p ap kite l pèdi. Fòk nou toujou kontinye jene pou n al chèche l kote l ye a. Amèn amèn sa se yon konfimasyon ke Bondye moutre nou paske vrèman vre pandan m plane map priye e Sentespri Bondye ap konfime m e sa kap pase a nap kontinye priye pou nou ka gen kontwòl batay la plis e se konsa Bondye ap fè nou pote laviktwa sou tout pèsekisyon ki leve dèyè nou yo a tout sèvant ki vin degringole kale yo, n ap kontinye pèsevere dan lapriyè, e pandan ke n ap pèsevere dan lapriyè, e konsa tou n ap mande Bondye fòs, kouraj pou nou ka pati kote nou jwenn yo. Konprann sa m vle di nou an? N ap plis soti nan lari a pou nou al pati kote nou jwenn yo, pou nou ka plis ede yo priye. Paske konnen konba pa fasil anpil. Konba pa fasil menm menm menm. Konba pa fasil. La difisil wi. Men depi w wè Bondye kòmanse fè. Oh Bondye, gade mizè m. Gade mizè m ap pase. M pa konn lè l jou, m pa konn lè l nwit. Oh papa, padone m non, poukisa m ta dwe fè sa? M pa t dwe fè sa vre non. Oh Bondye, gade mizè m ap pase. Oh Bondye! Ay! Woy! Anmwey! Woy! Frè Joel, hey, m pa janm wè ni sè Maylove ni lòt ti dam nan non, pou n ale konnen kote sè Lorie ye, ou konnen nou te gen randevou jodi a kanmenm fò Dye montre nou kote sè Lorie ye. Bon, ou konnen, n ap espere tann yo toujou paske ou konnen ke yo ap soti lwen, fò nou fè yon balanse tann yo. Oh oh, an palan de sa men y ap vini wi. Pa gen anyen Bondye pa ka fè frè Joel jodi a kanmenm kote sè Lorie a fòm jwenn yon non de Jezi avèk pouvwa Bondye Bondye beni. Se pa jodi a dat nou nan wout la la pitit nou kontan sè Paola li malad wi yo voyel Ayiti bon m byen kwè lap rete si paske paranl di depil rive l miyò lap rete paske pou lal lekòl. Kisa? Sak pasel menm? Mwen pa konnen nou yon maladi t sezil nou wè yo tap bat avèl mennenl yo pa dil al lopital paske Ayiti a la. Kisa? E pa depi tann dat nou la non nou di nou pa wè w konn jodi a kanmenm kote sè nou ye a fòk nou jwenn li. A sè Paola nou te bare sou wout la wi. Men ou konnen avèk Jezi nap toujou kontinye priye. Pa gen anyen Bondye pa ka fè. Epi jodi a menm sil pa la fòk nou rive bò sè ti dam yo te revele nou pou nou te rive jwenn li li te avèg la fòk nou rive. Anben sa m di w la wi sè Laurie. Fòk nou rive. Pa yon kontwòl e sèvant la depi lè nou vele nou an vrèman vre men kanmenm fòk nou pran lari a pou nou ka jwenn kote li a kanmenm paske ou konn depi Bondye moutre nou kanmenm paske Bondye gon plan pou nou jwenn sèvant la nou nan soti pou nou ka jwenn li dakò. Ebyen ann ale. Si revelasyon, si bann lè n t ap priye a, Dye te montre nou kote sè Laurie te anchene, kote nou te wè koulèv la te louvri kote vagn la, konsa Bondye ap montre nou wout la, kanmenm fòk nou jwenn kote l anchene ak pouvwa Bondye. Ak pouvwa Bondye, ke m konnen Bondye ka fè tout bagay, n ap pran wout la pou nou ka ale kote nou di sè Laurie. Ebyen an nou kontinye. Frè Joel, m tande yon vwa k ap di m fè la. Li di m fè la, m ap vin sèvi w. Ebyen nou p ap Nou p ap fè tèt di non, ann fè la. Ay Bondye ka fè tout bagay. Ay Bondye ka fè tout bagay, Bondye di n ap kontinye wout la. N ap fè ak tout pouvwa Bondye, ak tout pouvwa Bondye. Chèche byen paske Bondye p ap ba nou manti. Ann chèche, ann chèche. Oh, men sè Lori atè a wi.